Madam Carole, w ap chache m kont apre, w ava di konsa, apre tout moun a kanpe a di, o se pèp la ki mete Tipo sou moun konsa, e sa k fè w wè y vin eklere konsa. Madam Carole, mande w anpil eskiz, men pèmèt mwen di w sa. Avan w pale avè m, vye mekòp ou gen nan figi w ki tankou e bagay yo fè ak farin Frans lan, ay wete anvan, tande. Bagay sa w gen nan je w, si w konnen e vye zèb vèt nan savann, an danje je w vèt, si w konnen se vye zèb vèt nan savann. Ou pa bèl fanm pase m. Dayè w ka gen kòb. Dayè moun a moun moun lèd depi w lèd ou gen kòb ou pa lèd. Moun a kòb pa konn lèd. Ok. Kote w konnen m madanm? Te wè de koze. Alò èske w serye nan sa w ap fè madanm Carole? Imajine w pa bèl fanm vre madam Carole. Paske w gen kòb ou bèl. Ou konprann moun a kòb pa konn lèd. Talè na va mache di konsa e ke e nou k mete m sou moun kounya la bay sa yo sa k fè m vin eklere se nou k ap anmède m n ap chache m kont apre pou nou ka jwenn mwen engra e pa vre Madan Carole chache lofis pou fè tande madanm bon genlè li pa t gade nan miwa avan li te vin avan li te vin radòte konsa. Ti pòv, chèche ran w. M pa nan ran w, m pa nan limit ou. M pa nonmen non moun m di w ti pòv. Èske yon moun ka fè yon pitit pou rele l ti pòv? Mwen pa reponn ti pòv. M pa nan reponn, o tout ti pòv ki sot kote w soti, kaka w poko menm chèche andeyò, e, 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 e sesi bò lòt bò, nou jwenn Ayisyen, jwenn Ayisyen ki pa konn valè tèt yo, ki ap pran nou mete nou oran. Se youn nan rezon ki fè w wè pa gen yon moun ki ka jwenn yon bòn Ayiti ankò. E lontan w te konn jwenn yon sèvant Ayiti, ou ba l yon 1500 dola, yon 2000 dola, ou jwenn yon sèvant ou peye. Mezi bò nèt, mezi moun ki ka fè sèvant lakay ou, al achte chabon vin bouyi manje nan lakou a, yo pa gen dwa ak salon an, se yo menm ki gen yon telefòn nan men yo k ap fè w fè kaka. Èske w konprann? E kaka konsa. Mwen m ta vin reponn ti kokorat. E kaka konsa. Kèt manman nou a joure m. Touye m pou m ka pa pale. Kòm e nou k ap manje moun sou entènèt la. Merd pou nou. Nan mède m kou m ba nou verite n fache. Li di m konprann sa, manman l pa renmen l. Guess what, l ap fè yon bagay premye novanm, 2 novanm, 3 novanm. Nou gen chans pou n jwenn manzè Carole andedan. Trè enpòtan. Nou gen chans pou n jwenn manzè Carole youn nan dat sa yo. Premye, 2 ou 3 novanm andedan. Brikabrak Blondedy Ferdinand. Se ou menm ki bezwen vin an foul abiye nwa e blan mete rad sou ou. Mwen ap mete sa m vle sou mwen paske lè chanprèl mwen an soti, a soti a kenpòt koulè rad ke l vle. So esperon le li ta vrèman li ta anvi m la, m poko konnen. But m gon madanm ki rele manman m. M gen madanm sa w nan telefòn nan. Manman m se moun pou manman m leve kò l frape l atè pou sou my mother. M poko janm wè yon madanm tèktèk konsa. M poko janm wè yon madanm tèktèk tankou manman m konsa. Ou wè kote l tande la? M gen yon vye grenn sè m anba live la kanmenm ki pral di manman, ou pa tande Carole pral nan gede kay Blondedy premye oubyen 2 nan novanm, sa w tande a, m gen yon dominasyon. Manman m gentan fè rèv, manman m gentan wè yo pwazone m, manman m gentan wè yo bat mwen, manman m gentan wè yo ban m piman nan je, manman m gentan wè lè m rive m pran yon kout poud m ap mache konsa, manman m gentan wè cheve m rache, manman m gentan wè yo rele lapolis pou mwen. Pou semèn sa m di l m prale a, li tèlman fè rèv dans le monde entier, li tèlman apre sa manman m gentan sonje papa m. Apre sa manman m gentan ap kriye pou mizè l pase. Apre sa manman m gentan wè pou tout kòb m depanse pou ou e nan lavi m ou se yon pitit fi m e ou k fè m depanse plis kòb. Pa sote tèktèk, mete w nan tout aktivite lekòl. Jodi a pou vin la a, nan Amerika pou se joure w ap joure w gentan desann mwen konsa. Kounye a pitit mwen pou gentan leve la a pou al mare ren w pou al rantre nan gede kay moun. Konbyen moun nan fanmi an? Èske w janm wè manman w al nan gede? Epi m ok, ben ok manman m ale m ap rele w talè. Demen maten bonè a sizè di maten. A sizè di maten. Carole, alo manmi, kounye a rad ou ap fè la sa ou pral nan gede a vre? Wi manmi, anben ok. Talè konsa, vè katrè. O o, manman m rele vè zòn senkè. Pitit, pandan m chita anlè a la, m fin fè manje pou Mirèy la, lòt sè m nan gen studio a, epi m kouche sou kanape a epi yon ti dòmi pase al avè m. Carole, se ou m wè devan m. Pitit mwen depi w al Florida ou p ap tounen. M gentan wè l. Ou wè moun Florida yo pral ba w kout poud krapo. Mesye gad kòman m pèdi lajan m nan vre non. Manti, mwen m konn pa fè oken rèv. Mwen m konn pa, m konn di w pa fè. Gen moun k ap pale w mal, yo di m konsa ti sousou, men m ap achte figi w. Gen moun ki di l p ap janm achte nan men w, menm si li pral achte nan li pral fè shipping. M di I don't care, Carole plen, moun k ap pale w mal, mwen m kanpe pou ou. M konnen se egzak, wi. Li di konsa ke yo deja ba w kout poud krapo, yo fini avè w. Men pou fini wi. Ay Carole bèl fanm ankò. Kounye a nan moun Florida ou lage kò w. Ban m di w yon bagay byen. Si manman m gou, e an 2020, m te fin move pou m al Florida. Te gon moun ki renmen m alafouli, tout bagay, ka achte nan 2020, 2021, 2022. Byen kontan bagay. Kounye a m di manman w kontan m prale? Manman m fè humm. Kontan w prale pitit pou byen w pral pran kay nèg la? Èske w konn tande fanm konn mou pa jwenn gason pitit mwen? Gad kòman nèg la pral leve kont a Carole nan men Ami l pral met Carole deyò. Yo pral depoze w sou tèt Facebook kòm vye manman epav ki bouf.